Bon, mezanmi, ann fè yon ti pale maten an. Ok, jodi samdi 5 me sa. M bezwen konnen yon bagay. M te fin prepare pou m fè yon videyo, yon lòt videyo de kote m ap montre nou fè yon ti graten, yon ti bilgi avèk yon ti ble. Epi, m wè nou ap leve yon bagay nan sosyal media, bon moun ap leve yon pakèt videyo de yon bagay ki rive an Ayiti, kote yon nèg soti Florida, lè l tiye yon ti demwazèl, li t ap banboche ak ak piten, ak kout kanif. Moun yo, medam yo, an nou fè yon ti pale. Nou wè m kòm tonton frekan, se yon nèg ki trè sexy, you know, trè joli, tout bagay sa yo. Nou pa konnen m, nou sèlman wè vizaj mwen lan telefòn nou, lan WhatsApp nou, lan Facebook nou, tout bagay sa yo, epi nou wè, nèg sa sanble li ta dou wi. Bon m ba pou m eseye pou fè yon ti woulman ake. Tout lajounen, nou chita n ap voye mesaj ban m lan Facebook, lan WhatsApp. Cheri doudou, kòman w ye? Èske w manje? Silvouplè, ou ka pran yon ti minit pou mwen? Sesi, sela. M pa menm konnen w lan bwa patat, lan labapen, e mwen pran pou mwen voye minit ba w. Konbyen nèg sou sosyal media n ap blage konsa ki voye minit ban nou? Oubyen ki fè yon ti Western Union, yon ti kam ba nou? Bagay yo pa sipoze konsa mezanmi. Ou pa konn avèk de se de ki moun nou annafè. Kwè pòv malere ti demwazèl sa dekouvri. Bagay yo pa sipoze fèt konsa. Silvouplè, medam yo deyò a, sispann fè mandyan ak moun nou pa konnen. E menm si nou konnen moun nan tou, pran prekosyon. Pran prekosyon. Bagay yo pa sipoze fèt konsa. N ap viv lan yon nouvo moman kounye a sou lemonn, ok? So kwè m lan sa m di nou mezanmi. Pran prekosyon medam yo. Ok. Si nou rankontre yon nèg nou pa fin konnen de nèg la, tcheke m. M a tcheke enfòmasyon sou nèg la pou nou, tande. M a di w si moun sa se yon bon moun, si pa yon bon moun. Menm si w tande moun nan mache legliz, pa pran sa pou anyen, tande. Pi gwo dyab toujou e legliz tou, wi. Mache legliz tou, wi, m pale nou. Kwè m lan sa. Malgre m pa mache legliz, ben, m konnen. Kòman sa? Anyway, silvouplè, pataje videyo sa. Renmen paj nou sou Facebook. Avèk bagay sa yo. M swete tout moun yon bèl wikenn. Ok? Bèl wikenn. Tonton Frekan, love you.